Ke Woodens te viv plis tan pase m. Gade Woodens te sot fete an bèt la talè a la. Epi Woodens ap rele m vin jwe avè l wi. La bande à Pipo? Te gen la bande à Pipo talè a la k sot fè fèt Woodens li avè m la, k ap chante tout bagay. E Wè. Ban m tounen pou m di nou ke nou pral sòti yon gwo videyo, nou pral fè yon diferans nan HMI. M ap bezwen yon ti silans nan baz la la ey. Gen pèp Izrayèl la ki poste la, k ap gade m. E. Narcisse di Woodens gen talan pase m. E Woodens k mèt videyo a G. So, moun ki pral wè Woodens yo nan kèk tan ankò, omwen minui boul. A minui la nou pral gen chans wè misye nan videyo a. E misye gentan ap dòmi la. Fanatik ou di Woodboy. E G-Suave Cruz la, m konnen w ap lage le 26. So m ap lage depi a minui aswè a. Epi nou pral pran lari a la. E ou pral gen videyo nan men w pou lave zye w. N ap salye Lolo. Lolo. Lolo a e lavi m wi papa. Lolo akonpanye m everywhere. Tout kote m prale nèt. Nan tout batay mwen ye Lolo la. Derline Sena e lontan l te bon moun men kounye an la lon jan lon jan vin mannken l pa twò ret sou mwen. Wè li vin mannken ou konnen. N ap salye Ti Hans ki gade videyo sa anvan tout moun. Li rele m nan videyo kòl yè pandan n ap edit videyo a pou l sòti. So Mamoul sot fè yon eksperyans ke n ap gen pou n gen chans pou nou tande k ap eksprime l de eksperyans li sot fè nan videyo sa. Mamoul pa konn bote dlo nou fè l bote dlo. E se videyo sa ki fè m wè madanm mwen a moumou. M pa konn wè madanm mwen a moumou. So nan videyo a l met moumou, li santi l jennen, gade. Fim nòmal. So li gen pou l pale nou de eksperyans sa ki jan l te viv li. E ban m wè. Nan 30 minit ankò. Madanm mwen di fanmi pa l yo pral kouri dèyè m paske m fè l vann yon reyalite ki pa sa. Antouka nou fè yon fim la pou ou. Yon fim ke anpil moun pral retwouve yo nan istwa sa. M sonje lè m t ap shoot videyo sa, lakay moun mwen t ap shoot videyo a, misye te di yo ou p ap konprann men se istwa m w ap rakonte la menm. E m panse istwa ki nan mizik sa, li se istwa yon pakèt jèn ki petèt nan yon relasyon tou e ki deside kenbe la pou avanse. E kèt enfòmasyon sa yo m pa ka bay yo la depi kounye an. Men vrèman sous denspirasyon mizik sa se vrèman sous enspirasyon mizik sa se manman m a papa m. So m rakonte istwa yo, m rakonte istwa m, m rakonte istwa plizyè lòt moun anndan videyo sa ou pral gade a la. So men vrèman motif, vrèman sous denspirasyon mizik sa se Guillol Assanet ki bay li. So pran ti pasyans, nan 29 minit n ap gen chans pou n al gade youn nan videyo ki pral gen anpil stream sou entènèt la. Gade videyo a, m gade videyo a deja, m just enpasyan pou m regade l ankò e a minui.